Mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir, sa depan de lè ke w ap gad videyo sa. Videyo jodi an, mwen vini avè l nou pou moutre nou kòman pou nou enstale yon Expert Advisors, li kapab yon endikatè, li kapab yon wobo nan MT4 oubyen MT5. Dabò, pou idantifye Expert Advisors ou Robo Indicators, bon pou MT4 ou oubyen MT5 ou, ou sipoze wè e fichye a fini pa X4 oubyen X5. Si l fini pa X4, konnen se pou MT4. Si l fini pa X5, konnen se pou MT5, endikatè a oubyen wobo a. Donk, gen moun ki pa konn kòman pou yo enstale oubyen mete endikatè a nan MT4 yo. Pou fè sa, e pa kont, anvan m kontinye, MT4, MT5 vini avèk des endikatè ki pwòp a yo menm. E, pa egzanp, lè m peze insert, m al nan indicators, m ap wè tout endikatè yo parèt la. Ok, kèlke endikatè ke li vin avè yo. Donk, kounye a la mwen menm, si endikatè m genyen se endikatè ki pa vin nan MT4 e enstale m pral enstale sou MT4 mwen pou m ka itilize. Donk, men, premye bagay pou m fè, la MT4 mwen ouvri, m ouvri l dabò. M prale nan File. Lè m klike sou File, pou m enstale endikatè la sou MT4 mwen, m dwe genyen l dabò. Ok? Kounye a, m pral kopye l. Anvan m ale. M pral kopye l. Pa egzanp, sa se yon endikatè pou MT4. Ok, men youn ankò, Forex Star 3. Ok, sa se yon endikatè pou MT4. M just kopye l. Ctrl C. Ok. Fin kopye l. M ka al fè sa m t ap fè a. M ale nan, premyèman, nou mèt gade atantivman byen etap yo. M ale nan Open Data Folder. M klike sou li. Lè m fin klike sou Open Data Folder, m pral nan MQL4. Lè m fin klike sou MQL4, klike sou endikatè li, m ap klike sou Indicators. E la, mwen gen kapasite pou m fè copy paste. M fè paste. La, n ap wè la, l make Forex Star 3 e Forex 3 X4. Ok? Sa vle di la, endikatè mwen kopye nan MT4 mwen. Kounye a la, kisa m pral fè? Ke l konekte. M ap tounen. M gentan mete l nan MT4 la la. M ap tounen nan MT4 mwen. Lè m klike, si m tounen nan MT4 mwen, li poko moute la. Menm si m ta refresh li. Menm si m ta refresh li, li poko ap moute la. Wè, si m al nan, kounye a, lè m fin mete l nan MT4 la, pou m wè l, m prale nan Insert, m ap klike sou Indicators. Piske mwen ki te mete endikatè sa, m pral mete nan Custom. Kounye a, m ap chèche endikatè m te mete a. Li rele Forex tèl bagay. Wè m pa wè l, m di nou an. Menm si m peze refresh, m pa wè l. Kounye a, pou endikatè a moute, sa m sipoze fè? M sipoze retire kò m sou MT4 la. Retire kò m nèt. Apre sa, pou m reouvri l ankò. Ann swiv. Ann tann li fin ouvri, wè m ouvri l. Ann tann. Ok, la n ap wè, li ouvri. Piske l ouvri la, kounye a la, mwen prale, n ap wè lè tout bagay bon la. Kounye a mwen prale mete endikatè a sou li, ok. Ok, m prale mete l sou li. Ok. Ok, m poze videyo a. Ok, n ap gade tout bagay, tout bagay ok. Kounye a la, kounye a endikatè deja sou MT4 mwen sèlman. Kounye a, m sipoze mete l, kounye a, si m gentan mete l sou MT4 mwen, kounye a m pral draw li sou ekran an. Ou konprann? M pral draw li sou ekran. Pou m draw li sou ekran, m pral nan insert ankò. Sa vle di m pral mete l sou chart la, m pral mete l sou pair la. M ap fè analiz sou li, endikatè la. M pral nan custom e m ap wè l moute la. Wè l make Forex 3. Sa endikatè m te mete sou li. Li moute kounya la. Mwen di lè m fin mete l, nou p ap kouri wè l moute, fò n tire kò nou sou MT4 la, relanse l ankò pou l ka moute. Konprann? Kounya la, men endikatè a, yo poze m tout bagay, yo di m hello, tout bagay nèt. Kounya men endikatè la. Endikatè a parèt. Endikatè sa, men ni, li moute tout kote pou antre, tout kote pou antre sell, tout kote pou antre buy. Kote nou wè ti flèch wouj lan, se kote pou antre sell. Li non repaint, sa vle di endikatè sa pa janm soti. Sin sa yo pa janm soti. Yo pa nan mache sou sa, mache sou sa, mache sou sa, ou kite sa, ou moute la, yo pa stab. Yo toujou stab. Depi yo parèt, se tou pran. Se tou pran pozisyon. Konprann? La, nou wè flèch vè la pase, depi ou wè flèch vè la pase anba, ou pran pozisyon sell sou mache a. La nou gen flèch wouj la pase, ou pran pozisyon sell. Flèch vè la pase la, konprann? Flèch vè la repase, flèch wouj la repase. Donk li non repaint. Lè n rive la, nou wè la flèch vè la pase. Sa vle di mache a ap pral buy. Ok? Mache a pral monte. Si n ap gade nan statistik pase yo, nan sa k pase yo, n ap wè endikatè a toujou prezan. Anba, anlè, Ou wè l pa, ou wè gen kote l pa, gen kote tou, ou ka, broker a ka trak ou. Yon moun pa dwe, kòmsi, met lide yo sou endikatè a sèlman, ou dwe met analiz pa w. Byen ke majorite ka, depi l parèt, mache a toujou fè yon bon monte. Men, sa ka rive tou l pa monte. Li ap desann vre wi, men l trap ou anvan. Konprann? La nou gen pou desann. Ou wè, li fin parèt la, pou l desann. Li fè yon ti trap ou, epi l desann. Oubyen si w ap pran pozisyon kout la, oubyen w ap trade binary la, ou wè l, ou ka trak. Men se long position. Se pozisyon k ap dire, ou pran ladan yo. Se pa pozisyon kout. Ou wè la, yo toujou la. Donk, se yon endikatè ki bon li ye, li rele Forex. E non li pou Forex, ou ka itilize l pou binary tou si w vle. Pou w jwenn pwen dantre yo ak pwen de sòti yo, mele avèk analiz pa w. Ok. Sa e kòman pou enstale yon endikatè sou MT videyo sa te fèt. Donk, si w twouve videyo sa, li itil ou, aprann anpil bagay, pa bliye bay videyo a yon like e pataje l avèk lòt moun ki pa konn kòman pou yo fè sa. Pa bliye nou gen kou Forex nou bay sou Zoom, se 2 jou pa semèn, e k ap dire 2 mwa. E pa bliye tou nou gen des endikatè e ke nou vann, e ki pou Forex, ki pou binary, enkli sa. Pa bliye tou, e nou gen tout, nou gen de robo de trading, binary e Forex, tout bagay sa yo. E nou gen tout assets, nou gen tout machandiz ke w ap bezwen nan trading pou vann. Donk, pa ezite kontakte nou pou tout sèvis trading ou bezwen. E, egzanp, sa endikatè ke m genyen, sa yon lis endikatè ke m genyen, ki pou ni Forex ni pou binary, tout sa yo. E mwen gen yon fichye ki gen plis ke 150 endikatè. Konprann? Ke w ap gen bezwen. Toujou kontakte nou pou yo. E binary option, sa e fichye ki gen endikatè pou binary option system. Konprann? E tout sa yo. A endikatè MT4 yo. Best non repaint, template yo, et cetera. Binary option system. Ok, donk, pa bliye, bay videyo sa yon like, e pataje l avèk zanmi w yo. Epi tou, si w nouvo, abone a kanal la, pou pa rate youn nan lòt videyo ke nou pral lage. Thanks.